Jan ke w pral tande l la, yon moun k ap kriye, li pa lòt moun ke Ti Gadyen. Ti Gadyen pete kriye nan yon mesaj vokal. Ou ka konnen Ti Gadyen se li menm komisè Muscadin te voye yon nouvèl ba li aprè ke l te fin fè yon deklarasyon bandi anvayi Nip lan. Ebyen, Muscadin te voye yon nouvèl bay Ti Gadyen, Ti Gadyen resevwa nouvèl la e l kòmanse kriye. E Ti Gadyen di li pa ka tann lendi a rive pou l al kot CG a. Byen kontan Ti Gadyen, ou pa bezwen kriye monchè. Ou konn CG a p ap fè w anyen. Sèlman ou fè yon deklarasyon ki mal, ou pral jwenn DG a. Ou konprann? Pou pa fè sa ankò. Si w te ka akonpanye paran w, ou t ap mache a yon rigwaz lè w rive pou yo kale w. E se sa k rele chèf. Sa rele chèf. M pa kite w tande Ti Gadyen. Ti Gadyen ap kriye wi. Ti Gadyen bay dlo l, bay san l, bay larim. Pou jan m tande Ti Gadyen ap kriye a. Ou konprann? Se sa k rele chèf. Imajine w si misye, si Ti Gadyen Pòtoprens li te ye, li pa t ap okipe, li pa t ap okipe Muscadin monchè. Men e lan Nip lan li ye. Ou konprann? Ti Gadyen, nou kwè nan ou, depi dimanch, pran kabann ou, al tann li nan pakè a. Ban m kite w tande kijan Ti Gadyen t ap kriye. Men chèf. Si ou wè m pap ban nou manti tonnè boule m ou wè si m te gen pouvwa sou vi m m tap touye tèt mwen paske kòman ou ka konprann menm hein kòman ou ka konprann sa vle di pou m pa touye moun m pa vòlè m pa fè kidnaping m pa fè kadejak pou yon nèg chwazi pou anyen menn pandan plizyè fwa m nan aktivite pou Muscadin men nèg isit ap make m kòmkwa pou yo menm yo panse gèlè se kòb m ap fè a Muscadin oubyen m gon gwo djòb nan men Muscadin. Menm yon motosiklèt m pa posede, menm yon bisiklèt m pa posede. Epi pou kounya pou m nan yon sitiyasyon difisil, chak m nan lari a menm chak moun ki wè m ap di m, Ti Gadyen yo apa m tande Muscadin deyò, moun ap rele m, moun m pa menm konnen ap rele m menm. Sa vle di pou m nan yon sitiyasyon konsa pandansetan moun ki fè m sa toujou ap pran pòz li se zanmi m. Non mesye, franchman wè m tou di nou sa, m pa konnen si m gen dwa dòmi m pa leve. M gen dwa dòmi m pa leve men franchman mesye. M pa gen moun ki mouri pou dlo ap sot nan je m e granmoun ki nan m m gen 45 an menm. Mwen m tou di yon nèg sa. M te dwe wè demen lendi deja. M te dwe wè lendi an gentan rive deja. Pou m al kot CG an. Sof ke M pap di, m pap di anyen. Misye vle mete m nan prizon just li mete, li vle touye m. E olye pou l ta mete m nan prizon pito l touye m paske mwen menm m pa gen anyen k pral fè m rabese m devan yon seri de moun. Ay m twouve sa dwòl anpil mesye. Gaby m pa ka sipòte ankò non menn. M pa ka sipòte ankò. Bagay la tèlman fè m mal menn m di w menm moun chak moun ki wè m yè m pral fè match Real Madrid la Atalanta menn malgre m anonse l. M kanpe yon motosiklèt, moto a di m, yo, e pa ou Muscadin dèyè a menn? Monchè, kòm m konnen w nan vil la, w konn ap bay plezi, e m ap pote w, men si m dakò m konnen m ap riske vi m paske Muscadin ka kwaze avè w la, epi l mete bal ni sou mwen ni sou ou. M di yo, ki bagay w ap pale la menn? Lè misye rive devan radyo a, franchman m lonje kòb la bay misye, misye pa pran. Misye di li pa konn si e pa dènye kòb. Si e pa dènye kòb l ap pran nan men m, li ban m chans lan m ale menm. M lakay mwen men m gon moun ki rele m ki di m Ti Radin kote w ye la menm? Vin degaje w vin jwenn mwen. Lè mwen tèl bagay, tèl bagay, m sot lakay la apye m al dèyè resto. Lè moun nan di m sa m tande la menm, m ap eksplike l. Yo, m pa ka gen, m pa ka bay, m pa ka gen 14 an nan yon komin, nan yon depatman pou se sa m ap jwenn kòm resipwosite menm. Ou konprann? Se sa k rele chèf. Ou konprann? Chèf pale, nèg tonbe kriye san ke yo poko wè chèf. Se sa k rele chèf. Ou konprann? Nèg Pòtoprens se ranse y ap ranse. Bon, nou pa wont, mesye. Nou pa wont? Nou pa lè Muscadin pale, l asime sa l di a epi kè nèg tranble. Atò n pa ka fè menm jan avè l pou n netwaye peyi a? Bay Muscadin peyi a n fini mesye. Monchè, antoulèka Muscadin, m fèk kòmanse renmen w. Chapo ba.